bonswa tout moun. Se zanmi pa w la, Felina Officiel. Mwen salye nou aprè midi an sou videyo sa a. Ebyen jodi an m pote pou nou kòman ke nou kapab kenbe yon relasyon fèm. 3 eleman fondamantal nou jwenn ki kapab kenbe yon relasyon, ki kapab fè yon relasyon dire. Avan m antre sou sijè a, m ap mande nou tout k ap swiv mwen. Premyèman m salye tout ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo. E ou menm k ap swiv mwen ki poko abòne, kisa w ap tann? Ou pa ta renmen tande dòz k ap vini yo? M te gentan pote dòz deja sou enfeksyon vajinal e gen rès dòz toujou. E anplis m gen lòt remèd toujou sou plant natirèl ke nou kapab jwenn pou anpil lòt maladi, pa egzanp, gason e ki pa ka dire, etc. Ebyen zanmi pa m yo, m ap antre sou sijè a rapidman ansanm avèk nou. 3 eleman fondamantal ki kapab kenbe yon relasyon, e ke relasyon sa kapab dire, kisa l ye an premye? Premyèman, se lanmou. M konnen gen anpil medam ki pral di konsa o wi, e kote w kite lajan, o se lajan, bagay. Wi, lajan la tou, men lajan ap vin aprè. Paske san lanmou, ou te mèt fè sa w vle, te mèt gen lajan, relasyon sa kapab kraze. Depi pa gen lanmou, li kapab dire yon 2, 3 mwa, 1 an tou. Oubyen tou, patenè la, si l jwenn lajan nan relasyon an, si pa gen lanmou, li ka chache lanmou andeyò. Jis relasyon an ap fonksyone men gen enfidelite, depi pa gen lanmou ap toujou gen enfidelite. Ok. E konsa tou enfidelite a petèt pafwa li konn vini men se pa mank de lanmou ki fè sa. Se ann kite sa la. Paske nou konnen e sijè sa li vrèman laj, li vrèman ouvèt, men malerezman nou pap ka di anpil bagay, tou senpleman map vin eksplike nou 3 eleman sa yo ki kapab ede relasyon an mache. Ok. Dezyèmman se respè. Toujou gen relasyon, toujou ka gen lanmou, men depi pa gen respè, sa ka koz relasyon an kraze tou, nou konn sa. Paske depi gen mank de respè nan relasyon an, en en, gen yon bagay ki pap mache, relasyon sa li menm, li kapab rive nan wout, li kraze. Twazyèmman, kisa li ye? Se dyalòg. Depi pa gen dyalòg nan relasyon an, ebyen relasyon sa, si se yon relasyon ki net, chers amis. Yon bagay ki net, se kòmsi li pa gen rasin. Se menm jan ou te ka plante yon plant. Depi plant lan li menm, li pa o pwofon, se sou tè a li ye, se anlè tè a li ye, li pa fonde, li pa gen rasin. Yon ti van pase, l ap rache. Yon ti dlo pase, yon ti lapli tonbe la, ebyen, ou pa gen plant sa ankò. Se menm jan tou, depi pa gen dyalòg, se kòmsi nenpòt ti van k pase, relasyon an ka kraze tou. Fòk gen dyalòg. Se anndan dyalòg la nou kapab jwenn afeksyon. Se anndan dyalòg la nou kapab jwenn atansyon. Nou konnen ke gen anpil medam ki renmen lè mennaj yo, mari yo ba yo atansyon. Mesye yo tou sitou, depi yo renmen, yo renmen anpil atansyon, anpil afeksyon. E se nan dyalòg la nou jwenn tout sa. Epi se anndan dyalòg la tou, ou kapab vin zanmi avèk mennaj ou, ou kapab zanmi avèk mari ou. Depi pa gen dyalòg, tout sa yo, yo manke nan relasyon an. E relasyon sa, li se yon relasyon, m ka di ke li p ap dire. Menm lè gen lanmou, li p ap dire. Paske nou konnen deyò a gen anpil grenn ki gen kalite sa lakay yo. Depi ke yo jwenn avèk mennaj ou la, yo ka ba l dyalòg. E mennaj la li menm li pa t abitye tande avèk ti pawòl sa yo. Li pa t konn jwenn mennaj li ba l atansyon. Ki sa k pase? Li di, waw, m pa t konn tande mennaj mwen fè sa pou mwen non. M pa t konn mennaj mwen. Pa t konn tande mennaj mwen ap di bèl ti pawòl sa yo nan zòrèy mwen non. Waw! Sa k vin rive? Se pa renmen l renmen moun sa pase w non. Li jwenn yon bagay ke w pa t ba li. Ou konprann sa m di nou an, mes amours? Li vin jwenn yon bagay ki atire l de moun nan. Epoutan, sa ka koz relasyon an kraze. Dèfwa se pa paske fi a pa bon non. Se pa paske gason an pa bon tou non lè w wè gen enfidelite. Se yon bagay ki manke. Nou sipoze toujou ap dyaloge pou w ap di mennaj ou sa w renmen, sa w pa renmen, e pou mennaj la li menm ap fè menm bagay la pou ou tou. Nou konprann? Si li pa jwenn sa, li vin jwenn li nan yon lòt moun. Sa sèlman ka koz relasyon an kraze. Se dyalòg la ki mennen tout sa yo, ki mennen afeksyon, ki mennen atansyon, epi nou toujou konekte. Lanmou sa li menm, li anvayi antre nou de a. Li p ap fasil pou l kraze paske m ap konn kisa w ka fè, ou menm tou w ap konn kisa m ka fè. M ap konn kisa w renmen, mwen menm tou m ap konn kisa w renmen. Nou konprann? Men si manke lanmou, manke dyalòg, Ekskize se pa lanmou, si manke dyalòg, menm lè gen lanmou, relasyon sa ka kraze. Ebyen zanmi m yo, m pa vle fè videyo a pi long, malgre nou konnen sijè sa, se yon sijè ki vrèman laj, m gen pou m vini avèk kèk eksplikasyon pou nou ankò, kèk eleman ankò ke m pa site. Nou konprann? M pa ka kenbe nou twòp sou videyo a, m konnen anpil nan nou pa renmen lè videyo twò long. Ebyen se te zanmi pa nou an, Felina Officiel, m ap mande nou, pa bliye avan nou deplase, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Se yon fason pou pa rate okenn videyo ke m ap lage yo. Si videyo sa te enterese w, ban m yon like, epi pataje link lan avèk zanmi w, fanmi w, mennaj ou. Ok, pa bliye m renmen nou anpil. Se zanmi pa nou an, Felina Officiel. Mwah!